kase, kase. Sa rive pi lwen. Dakò. Donk, m ap salye nou tout ki la, mesye. Donk, kisa bagay la ye, nou kapab remake, se Le Flambeau Hotel ki la. Le Flambeau Hotel se yon otèl ke yon sitwayen te genyen depi anvan li mouri. Eritye yo, malgre li mouri, toujou angaje yo pou yo desèvi kominote a, Okap, depatman Nò e menm le peyi. Men, soudènman, vandredi swa, i gon gwoup dendividi ki gen nan tèt a y Marc M. Présumé ki pretann ke li se delege, i debake nan otèl la manu militari, e yè ankò i retounen, e vwala, tout dega ke yo koze. Donk, etan done ke n ap viv nan demokrasi, depi aprè depa de Duvalier, on prône la démocratie dans le pays. Nan tout sosyete demokratik, se la lwa, se le dwa ki prime. Donk, si delege a, si Marc ta va delege an reyalite, i gon jan pou l pwoteje popilasyon an. Mwen menm kòm sitwayen, tout kay ki konstwi anachikman, ke se la, ke se nan mòn, nan mòn yo ki antoure vil Okap la, m pou gen de mezi ki pran. Men fòk yo pran selon lalwa. Sa Marc fè a, se yon regleman de kont ki pa gen anyen pou wè avèk lalwa, paske si li se delege, yo di m ke li te avoka. Si efektivman li te avoka, li t ap aji selon lalwa. Si li ta aji selon lalwa, li t ap gen yon desizyon jidisyè. E si te gen yon desizyon jidisyè nan men l, a se moman m pa t ap bezwen laprès. Paske mwen m pa renmen sa, le droit, ça se fait au tribunal. Men se non atravè lè medya. Si li te fè, si li te aji an fonksyon de yon desizyon jidisyè, sa t ap ban nou dwa pou n te fè rekou, nou ta prale kote pou n ale, pou n te jwenn sa nou bezwen an. Men etan done ke i vini manu militari kraze otèl la, 21èm syèk an 2026. Donk, etan done ke yo aji an deyò de la lwa, nou zot kòm sitwayen, nou di fòk nou alète opinyon nasyonal e menm entènasyonal sou sa k ap pase a. Etan done ke se Alix Didier Fils-Aimé ki mete y, n ap mande Alix, èske se li k ba Marc dwa pou mache kraze kay moun de sèt manyè? Li ka toujou kraze. Men fòk omwen yo fè selon lè nòm, selon lalwa, n ale tribinal, moun nan gen posibilite pou l pran avoka pou al defann li. Men w pa ka parèt yon bon maten, yon otèl konsa, ki gen plis ke 50 anplwaye k ap travay ladan l epi w vin yon bon maten w kraze l san ke moun yo pa t resevwa yon bout papye. W ap pale a ki tit, kòm mèt espas la oubyen kòm avoka? Ou pale de règleman de kont. Ak ki moun Marc genyen ki fè fè sa? Ou pale de règleman de kont. M ap reponn a tou lè de kesyon alafwa. M pale kòm sitwayen avan, answit kòm avoka, mwen se avoka otèl la. Yo peye m regilyèman, chak mwa yo peye m. M gen pou m defann yo enkondisyonèlman. M pale tou, nou pale de règleman de kont. Poukisa? Se paske lè Marc ap fè e poze premye aksyon yo, i gen yon polisye m pa fè pèsonalite, ki mande Marc èske i gen yon desizyon jidisyè, i di non, li menm i gen bagay pèsonèl pou i regle avèk fanmi. Pou wè avèk kesyon kanal l ap pale a, ou konprann? Mwen raple, mwen raple, nan premye entèvansyon Marc te fè, li te di tout kay ki konstwi sou kanal. Se diferan pou nou. 1, nou legal, nou peye DGI regilyèman, nou, kay la kadastre, donk sa se premyè konsiderasyon. Dezyèm konsiderasyon, mwen m pa diferan de objektif yo ta va gen otorite yo. Men, i gen yon fòm lalwa mete pou sa fèt. Ou pa ka leve w al fè yon egzekisyon san w pa gen yon desizyon jidisyè. Sa se minimòm. Ou pa bezwen li nan gwo liv pou konnen sa. Lè gen egzekisyon, nesesèman, fòk ou ale tribinal. I gen yon moun nan ou ap egzekite kontre li a prezante tribinal ak avoka l, i pou asire defans a y. Epi lè sa a, jij ap rann yon desizyon. Sèt a se moman, se pa Mak non. Se la sa se tribinal. Avoka, mèt, pa bliye w se yon avoka. Donk lè eta ap aji, Èske l ka oblije aji avèk desizyon ke w pale de li a la? Non men pa gen desizyon, non men pa gen anyen ditou. E se sa k fè li vin yon ak abitrè. M mande pou resezi paske li pa twò ta. Menm lè politik la fè li fè sa, bon mwen m pa t vle kwè se li. Malgre m wè l, jiska prezan m pa vle kwè paske pou moun ke m konnen ye a, ou konprann? Antanke moun Okap. Son demolisyon ki an kou, èske desizyon sa w pran jodi an, alò laprès pran jodi an vle di ke yo pral fè w kanpe sou demolisyon? Ah non, m pa konnen. Kòm yo nan pouvwa yo, yo ka chwazi kanpe ou pa. Ke kòm yo kòmanse yo ka toujou fini. Men ke yo pa kanpe mwen m ap pote plent. E un jour ou l'autre, Mak pa p au pouvoir, komisè a pa p au pouvoir, polisye yo, paske nou an matyè penal, depi gen kraze ilegalman, la lwa di la responsabilité pénale est personnelle. Lè w fè yon ak, se pou moun k ap peye pou ou. E m ap tou bay yon konsèy a polisye m yo, lè Mak vin rele yo pou yon tèl afè ke yo pa bay kowòm a Mak, yo pa bay asistans li pou lè a bay pran pèn pa l, pou l pran li menm sèl. N ap fin pran sa. Antanke moun. Ou kraze, kraze. Sa rive pi lwen. Dakò.